te di w pa rele m ankò? Poukisa w rele m la menm? M te gentan di w sa deja, m te gentan pale w, mwen menm bagay sa yo m pa ka ladan yo, m pa ka nan diskisyon chak jou, chak jou w leve yon sèl bagay, yon sèl bagay, m pa ka ladan yo, m santi tèt mwen fè m mal, tèt mwen gwo afè bagay sa yo. Wi, m pa kapab, apre de jodi a nou fini. Mwen, antre mwen menm avè w pa gen anyen ankò, nou fini. Se fini, ou pa bezwen, epi bliye nimewo telefòn mwen, bliye si m te egziste. E konsa m te fini. M ka reflechi. Mwen pa soti chèn sa bèl. Donk, mèsi. An palan tou cheri, ou vrèman bèl. Oh, mèsi. Ou menm tou, bon ti gason. Donk, mèsi. Wi. Babay. Kounye a ou menm, ou pa janm pa nan diskisyon avèk vye malere sa? Ah. Ou konnen tout Antouka, wè ti pa m nan. Wè ti pa m nan, sa m di se sa, sa l di m se sa, paske e pa de towo ki ansanm. M wè pa m nan, li p ap twonpe m, li p ap sesi, li p ap sela, li p ap bagay. Chak jou, chak semèn nou, ou menm ansanm avèk nèg sa nou kite nou gen pwoblèm nou menm. Ou pa konn kòman l ye deja? Ah! Pitit, wè antouka, wè, m pa vle pou ou menm ansanm avèk patnè a kite. M pa vle relasyon sa. Paske mwen menm m pa pral nan rete nan relasyon koup epi pou zanmi m nan relasyon selibatè. Ou p ap ka vin viv pou kont ou la menm menm menm. Talè, wè, cheri pa fè sa. Wè m pral rele mari m nan pou l fè yon reyinyon ansanm avè w tande, ansanm avèk tout mennaj ou a. M p ap dakò pou m an koup ou menm pou w selibatè vre. M p ap dakò. Ban m rele l papa. Bebe a genlè ap dòmi. Sa k pase konsa? Yo baz, sa k gen la? Kòman sa k gen la baz la cheri? Kiyès w ap rele baz la? Yon vye dam ki toujou vle kraze relasyon an cheri. Kòman kraze relasyon? Talè, prete m telefòn nan. Alo, e ou menm kiyès ou ye? E ou menm kiyès ou ye? Ou pa pito wè kiyès mwen ye? Oh. Ban m di w m bezwen pale avèk mari m. Ban m di w yon bagay cheri, se avèk yon timoun 2000 w ap pale la. Wè, ban m di w yon ti bagay. M pral ba w 3 opsyon. Si w kalifye tou lè 3, m ap kite mari w la pou ou. Men si w pa kalifye yo, m ap mari w la ap vin devni mennaj mwen. W ap tande m? Ya, m ap tande w wi. Premye bagay la. Ou konn fè so perye? Non. Ou konn fè plake? Non. Ou konn fè 69? Non. Enben cheri, fich le kan. Aprè de jodi, men mari w la vin devni mennaj mwen, oke? Alo bebe. Ya cheri se madanm ou. A ou konnen bebe. Ya e kounya m vin reyalize a sa m tap di yo. M wè m pat sipoze di yo. Ou ka padone madanm ou? Kounya m reyalize gen relasyon moun ki pi mal pase pa m lan. Ya papi, m ap vin kote w cheri. Dakò. M pa byen fè jalou non. M konnen. Oh, m tande cheri pou m pa oh. Non, so ou pa byen fè. Oh, mwen ki dwa rele cheri. Ou pa byen fè jalou cheri. Ou konprann? Sa vle di manzè toujou vle kòmsi pou kraze relasyon nou an. Kouraj ma sè.